Ou menm k ap koute, nou vle di w yon gwo bonswa. Nou di w dabò mèsi paske ou pral pran tan w pou kapab tande mesaj sa ke nou pral pataje avèk ou. Nou vle di w dabò, non nou se Henrio, e chanèl ke w ap gade videyo sa sou li an, li se Mowo Info Plus. N ap di w ke si toutfwa w poko abòne a chanèl sa, c'est le moment plus que jamais pou fè l fè sa kounye an. E n ap di w lè w fin gade sa nou pataje avèk ou tou, pa neglije non sèlman pataje, like tout videyo ke nou pataje avèk ou yo. Espesyalman sa ki gen yon mesaj trè enpòtan ke nou vle pataje avèk ou jounen jodi a. E ki mesaj li ye menm egzakteman? Nou vle di w ke depi lendi ki te 13 me, nou gen 2 semèn revèy nan legliz Kwazad Evanjelik Pêcheur d'Hommes ke dirije le Doktè Samuel Nicolas. Depi le 13, pwogram sa te deja kòmanse avèk de diferan pastè, de predikatè de kominote an. E semèn sa, n ap kontinye avèk pastè Gregory Nelson, yon, nou kapab di se yon sèvitè ki preche levanjil lan avèk anpil ardiyès. E n ap di w, c'est le moment plus que jamais, ou menm ki poko vin patisipe nan kwazad sa a oubyen nan revèy sa a, c'est le moment plus que jamais pou kapab vini. Pandan w tande mesaj la tou, n ap di w envite yon moun, yon moun ki pwòch ou, yon fanmi, yon zanmi, envite yo tou pou yo kapab vin patisipe avèk nou. E lòt rezon nou kapab di w pou vin patisipe avèk nou, konnen ke travay sa se pa yon travay ki fasil. Men nou kapab di w malgre sa pa t fasil, ane an n ap fete 51 ane degzistans depi kwazad lan li fonde pa Bishop Philius Nicolas, yon sèvitè ki trè koni nan kominote ayisyèn nan e nan kominote dyaspora lan isit a New York. Nou kwè nou tout abitye tande pale de Bishop Philius Nicolas, ebyen èv sa a, se li menm ke Bondye te enspire pou l te kapab mete li nan Brooklyn, New York. E depi lò, nou kapab di w, travay sa a, li ap vanse, kote ke li ede anpil moun, anpil Ayisyen nan kominote a. N ap di w ke pa neglije, ilèvrè nou ap mache a gran pa vè lafen kwazad lan, vè lafen konvokasyon sa a, se konsa ke nou rele li, se yon konvokasyon ke nou gen chak lane nan lè sa a, kote ke se lè nou fete anivèsè legliz lan. Jan nou gentan di w lan, n ap fete 51èm anivèsè ane an. E ou menm ki poko patisipe avèk nou depi ouvèti an, ki te 13 me, n ap di w pòt lan li grandman ouvèt pou w kapab vin patisipe avèk nou. Sèvis nou kòmanse chak swa apati de 7 è edmi. Men nou vle di w sèvis devosyon kòmanse depi apati de 6 è. A di depi l fè 6 è, pòt legliz la deja ouvè e ou menm ou kapab vini. E meyè fason ke w kapab vin nan legliz sa, ou menm ki kondwi, ou kapab mete adrès sa nan GPS ou, ki se 757 East 31, Brooklyn, New York. Li lokalize li antre Farragut Road avèk Farragut Place. Depi w mete adrès lan nan GPS ou, machin ou ap mennen w vini. Men ou menm ki pa kondwi, kòman ou kapab vini? Ou kapab itilize tren 2 oubyen tren 5, ou desann li swa nan Newkirk Avenue, ou mache 2 blòk pou rive nan legliz lan. De mèm, ou kapab pran tren 2 ou tren 5, lage ou nan Flatbush Avenue, ki se dènyè stop tren 2, tren 5 lan, epi pou kapab vini patisipe avèk nou. Konsa tou, ou kapab itilize bòs 8, ou kapab itilize bòs 44, ou kapab itilize bòs 49, ou kapab itilize bòs 41 pou kapab vin patisipe avèk nou tou. Alò ke si w pa vini, nou kapab di w se eskiz. Gen tout posibilite pou w kapab vini. E si toutfwa youn nan posibilite sa yo pa ta bon pou ou, rele legliz lan, petèt nou kapab fè w jwenn yon moun ki rete tou pre w ki kapab pase pran w. Ankò, se te Henrio pou Moro Info Plus. N ap di yo mèsi difè ke w te chwazi pou te tande nou e n ap di yo pa bliye pou vin patisipe avèk nou dimanch ki se 26 lan, se va dènye jou an revèy sa. Dimanch 26 lan, se va dènye jou revèy sa, kote ke n ap gen yon kokennchenn sèvis dans la matinée e dènye gran sèvis n ap gen pou nou tèmine, se va nan lasware, kote n ap gen yon kokennchenn sèvis, kote ke nou gen anpil moun k ap vin patisipe, anpil lòt legliz k ap vin selebre avèk nou. Ou menm n ap di w, pa kite moun vin selebre pou ou menm, ou menm vin selebre pou tèt pa w, vin selebre avèk nou tou nan kokenn okazyon sa a. Lòt bagay ke n ap di w, n ap di w dimanch tou ki dans la matinée, pwotokòl lan se va off white and gold, off white and gold. Ou kapab mete vès blan, ou kapab mete vès krèm, pou w kapab vin patisipe avèk nou nan jou sa, se pwotokòl lan. Kounye a, ou menm ki pa gen vès blan, ki pa gen vès krèm, èske se yon rezon pou w pa vin patisipe avèk nou? Non, kèlkeswa sa ou genyen an, mete li vin patisipe avèk nou. Men li preferab si toutfwa ou gen vès krèm, ou gen vès blan, n ap di w mete li pou w kapab fè pwotokòl avèk nou. Ankò mèsi difè ke w te chwazi tande nou. Ankò non nou se Moro Henrio pou Moro Info Plus. N ap di w a la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye bye.